bonswa tout moun, se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a nan kad premye sòti ribrik Sa w dwe konnen. Nan bat bouch jodi a, n ap wè yon konsèp ki enpòtan anpil pou gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo, ki li menm rele dwa moun. Kisa dwa moun nan ye? Dwa moun se yon konsèp ki ranmase latriye dwa ou genyen tou senpleman paske ou se moun. Pe enpòt nasyonalite w, sèks ou, apatenans relijyez ou, ou di mwens ki nenpòt stati ke w te ka genyen, ebyen ou dwe jwi dwa sa yo. Dwa sa yo yo inivèsèl paske yo konsène tout moun alawonnbadè, yo inalyenab paske ou pa ka detache yo de moun, ou pa wè moun san dwa sa yo. Yo endivizib paske ou pa ka divize yo, ou pa ka jwi yon kategori dwa epi ou pa jwi yon lòt kategori dwa. Nan lane 1948, nan objektif pou garanti dignite, egalite avèk byennèt tout moun, Nasyonzini te pwodui e adopte yon dokiman ki rele Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun. Dokiman sa a, li rasanble ansanm dwa n ap pale la yo an 3 kategori. Nou gen premye kategori an, se li menm yo rele dwa sivil ak politik yo, ki se dwa ou genyen pou egziste, dwa pou chwazi relijyon ke w vle, oubyen pou gen lavi prive w, elatriye. Nou gen yon dezyèm kategori, se dwa sosyopolitik ak kiltirèl yo, ki se dwa ou genyen pou al lekòl, pou gen yon travay desan, pou gen mwayen pou repwodui lavi w kòmsadwa, pou n site sa yo sèlman. Genyen dwa kolektif yo tou, yo menm se dwa yon pèp genyen pou li deside ki sa l vle pou tèt li, dwa pou l gen lapè, dwa pou l gen yon anviwònman ki sen, elatriye. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun se pa premye dokiman dwa moun limanite konnen. Te toujou gen yon seri dokiman ki ap pwodui pou fikse dwa yon kategori oubyen yon ansanm de popilasyon. Nou ka site, pa egzanp, Chat Cyrus lan li menm ki se yon dokiman wa Cyrus te elabore an 539 avan Jezikri, kote li te oktwaye yon ansanm dwa a sitwayen Pès yo. Menm si Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun se pa premye dokiman dwa moun ki egziste, men se premye dokiman dwa moun ki gen yon pòte inivèsèl. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun pa yon tèks de lwa, men li gen yon otorite moral ak politik e li se yon ideyal de jistis pou tout mond lan. Genyen yon latriye lòt dokiman ki yo menm gen yon pòte jiridik e ki genyen devwa pou pwoteje yon kategori moun byen espesifik ki la pou ranfòse Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun nan, tankou trete yo, konvansyon yo. Nou kapab pran an egzanp, Konvansyon entènasyonal pou pwoteksyon dwa tout travayè migran ak manm fanmi yo, ke Nasyonzini te adopte nan ane 1990. Nou genyen tou Konvansyon Jenèv, li menm li gen pou wè avèk stati refijye yo e li te adopte nan lane 1951. Se la nou mete yon bout ak premye ribrik Sa w dwe konnen e nou remèsye w pou fidelite w, nou espere tou videyo sa te itil ou. N ap mande w pou w like, pou w abòne epi pou w pataje. Kouwè l ye la, randevou a se pou yon lòt ribrik Sa w dwe konnen.